Salut tout moun! Nan videyo jodi a mwen vin prezante w yon atis ki fè anpil bagay nan sinema ayisyen an, non li se MK. Avan mwen antre nan videyo a, bon m moutre w kijan pou w abòne ak chanèl la si w fèk dekouvri l. Tape Infostar, lè w fin fè sa, peze bouton abòne oubyen subscribe la, gade adwat ou wap wè yon klòch, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, lè w fin fè sa, ou kòrèk. Jan m te di nan kòmansman videyo a, Jodi a mwen vin prezante w MK. Bon non li se Dalonso Philippe, li se yon reyalizatè, ekriven, slamè, aktè, imoris, piblisis, motè e senaris ki fèt 11 janvye 1996 nan depatman Latibonit, pli presizeman a Dedin. Aprè etid klasik Dalonso Philippe, li te al etidye kominikasyon e jesyon. Li te kòmanse etidye medsin, Malerezman, li pa t arive tèmine. A 18 an, Dalonso Philippe ta pral soti premye fim li ki te rele Vicky. Pou li te reyalize fim sa, li te rasanble kòb li te genyen e sa paran li te ba li. Dalonso Philippe se yon pasyone de ekriti, li te ekri 2 powèm, youn se Pétillante Perspicacité e lòt la se La Voix des îles. Aprè, Dalonso Philippe te vin ekri yon woman ki te titre Le Nirvana est une femme, men woman sa pa ta rive soti akoz mank de mwayen. Dalonso Philippe pa t kanpe, li te tou lanse l nan sinema ayisyen an kote li vin soti anpil bèl feyton ke popilasyon an vrèman apresye. Pa egzanp, Verite pa ladann, Pouki se mwen, Vi ou lanmò, Ki mòd renmen sa, Ilizyon, Lankèt se pouswit, e Banm ma bòw ki se yon siksè total nan sinema ayisyen an. Se depi lè sa, anpil moun t ap vin konnen l plis sou non MK. Youn nan pwoblèm Dalonso Philippe te jwenn sou wout li, se odebi, li te al prezante yon depite nan kapital la woman li a pou li te ka mete li an valè, depite a te pran liv la, li lage l nan yon poubèl. Nan moman m ap pale a, Dalonso Philippe genyen 2 chanèl sou YouTube ki vrèman popilè. Youn se Dalonso Philippe ki gen plis pase 232 mil abòne e MK Fòkè ki gen plis pase 123 mil abòne. E li genyen 2 agency, youn se MK Agency e MK Motion. Pou tout sa Dalonso Philippe genyen kòm talan, mwen panse yon jou li kapab reprezante Ayiti sou sèn entènasyonal la. Ou menm ki poko dekouvri jèn reyalizatè sa, mwen envite w pase abòne avèk tou 2 chanèl li yo paske li toujou gen anpil bèl feyton li poste sou yo. Mwen swete Dalonso Philippe siksè pou l kontinye avèk bèl travay sa yo l ap fè a e pou l toujou fè kè fanatik li yo kontan. Mwen espere ou te aprann anpil nan videyo jodi a ki te pale sou Dalonso Philippe di MK. Yon gran mèsi ak ou menm ki te rive nan fen videyo a pou te dekouvri avè m jèn reyalizatè sa. Bay avi pa w nan espas kòmantè a, di ki atis oubyen yon pèsonalite piblik ou ta renmen mwen pote pou ou nan next video sou menm ribrik jodi a mwen vin prezante w. Abòne ak chanèl la si w potko fè sa, w ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.